E sitou nan laj ke mwen te ye an, nan laj 16, 17 an, mwen feel se yon laj lojik pou mwen te gen foli sa, pou mwen te anvi fè eksperyans madivin ansanm avèk yon fi. M pa wè anyen ki mal nan eksperyans, paske yon eksperyans rete yon eksperyans, yon eksperyans pa vle, pa mete yon lebo sou ou. Paske lè mwen te vin nan lavi Mackendy, mwen te pale ansanm avè l de tout eksperyans sa yo a. E sa fè mwen ka di lè w ap rantre nan yon relasyon antre moun ou ye a e bay moun nan verite. Si l vle aksepte w, aksepte w konsa. Lè ke mwen te pataje eksperyans mwen ansanm avèk Mackendy, li pa t jije m. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sistèm sa a. E an menm tan tou, m ka di m te vrèman onèt ansanm avèk Mackendy, li te aksepte m. Li te aksepte m, li pa t janm jije m, li te fè m feel safe. Li te fè m feel ke li se yon zanmi ke mwen ka pale ansanm avè l a nenpòt moman. E se moun sa ke mwen ye pou Mackendy tou. E m ap toujou ye, mwen p ap janm jije l. Menm jan ke mwen wè sosyete an ap fè pou li an, m ap toujou la pou mwen kapab sipòte l nan nenpòt sitiyasyon li ta ye nan lavi l. M ap toujou yon safe place pou li, pou li kapab pale, pou li kapab feel sipòte, pou li kapab feel nenpòt fason ke mwen ka fè l feel lan. Gen moun k ap di èske, so sa pa mete yon lebo sou ou ke se sa ou ye? E nan epòk lan, e lòt eksperyans ankò, se ke gen yon kote mwen t ale lakay yon kondisip mwen, te gen yon kouzin li la. M te bon ansanm avèk kouzin nan. Se li menm ki te lesbyèn nan, mwen m pa t lesbyèn nan. Se li menm ki te lesbyèn nan, li te bon ansanm avè m. M ka di konsa, eksperyans sa a, mwen menm sou medya a, lè ke se yon fi nou tande ki madivin, nou pa janm fè yon big deal ansanm avèk sa, nou toujou gade sa cool, but lè se yon gason, nou toujou pran kouran. Daprè mwen menm, se menm bagay la li reprezante. E pou mwen ka pale nou de mwen, si nou vle jije m, jije m, but se pase m, m ap pataje l ansanm avè nou. E lè m t al nan Pilè Kezia tou, mwen te pataje sa. Lè ke mwen te fèk vini USA, mwen te lekòl, mwen sonje, ok, pou m ka ban nou istwa sa, mwen te bay Mackendy l. Pandan ke mwen te lekòl lan, mwen te gen Facebook, tout bagay. Kounye a la, m t ap text ansanm avèk yon fi. Fi an te mande m pou m te kapab voye foto devan m pou li. Ok, mwen voye foto a. Nan demen si Dye vle, lè m al lekòl lan, kounye a sa te vin, konvèsasyon nou te fini mal. Lè m al lekòl lan, m wè tout timoun yo ap gade m yon fason, e m feel tankou, èske yo pa, èske fi a pa voye foto m bay lòt moun? Paske m wè tankou timoun yo lekòl la ap gade m yon fason, jiskaprezan mwen pa konnen. Ou bay 100? Wi. Amon genlè foure bwòs la yon fraka. M pa konnen, li tèlman grate m, li dous. Oh, ou devore tèlman fouye bwòs dan an nan tou dèyè m. Depi kilè w santi sansasyon sa? Konbyen mwa? M wè. Sa va yon 2 semèn. 2 semèn. Kisa w ta eseye? Ou ta anvi eseye a yon gason pou wè? Bon, m pa konnen, m pa vle madanm mwen konnen, men l te di m achte fo kòk, fo zozo a, m pa konnen. Ou vle eseye avèk mwen? M pa konnen kisa. Hein? Ou vle eseye avè m? Bon, men se Maryland m ap viv. Maryland w ap viv? Wi. Ebyen, w ap viv New York? W ap viv New York? Kòm mwen gen yon loan pou m al bay New Jersey, m pa konnen petèt, m pa konnen, m ta fè yon eseye. Paske dèyè m, m pèse dèyè m pou kont mwen. Lè m antre bwòs la, li dous. Men li grate m anpil. Ou ta bezwen fè yon lòt esè pou foure nan anis ou. Wi, pou m grate. Ekri m sou WhatsApp, ekri m sou WhatsApp pou yo pa detekte vwa a twòp, dakò? Ok, paske m poko janm fè sa non, e pou premyè fwa m rele w m mande w ou live, èske w live? Hein? Ou live? Ou te wè m live, ou te anba live la monchè? Non, m pa t anba live la non. E pa ou menm ki te anba live la? Non, m pa t la non. Woy, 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 ou live, ou live, ou live, ale, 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 kouri. Ok, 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 ok. Non, kaka.